la, frite senpleman. Gade, gade. Gade nan yon kay, gade, gade, gade. Gade pousyè nan yon kay. Yo limena senpleman. M pral kot papa nou anndan pou m konn sa l ap di avèk nou. Paske, m pa ka konprann la menm. Wòl limena ase. Bon, medam, degaje nou vin fè travay nan kay la ban mwen. La twò lèd. Mwen m pa ka fè l, di yo granmoun pa bon. M kòmanse granmoun. Sa madanm sa genyen l pale anpil konsa? Moun pa bezwen fè l anyen l ap pede pale, pale, pale. M pa wè sans sa nan li menm non. E ke w konnen manman l ye pitit li pap janm pa konsa non. Se nou menm ki pou, se ou menm sitou k pi piti pou chache yon fason pou kontwole w. E chak kou m ap di madan pè Balans, lè w gen demwazèl lakay ou, se pa joure. Madan pè Balans, vin pale. Wi, pè Balans. M ap di w yon bagay tande. Ou wè lè w gen pitit fi, se pa pale anpil ki fè anyen. Kote w te pran m? Se Kwabosal ou te pran m. Se pote m te konn pote. Mwen fè edikasyon pitit mwen. Se tou nòmal. E mwen pran sè bòn ki pou travay api timoun yo. Se pou aprann met demwazèl yo chita pou fè lekòl avè yo, pou moutre yo, pou yo konprann, pou yo aprann fè pwòpte. Men ou pa ka, m pa renmen lè w ap joude, pale anpil, pale anpil, joure a, si joure a pa regle anyen. Fòk ou men chita pou demwazèl ou yo, mete yo chita pou yo di w, pou di yo, men kote papa w, ou te pran papa w. Men e pa pou ap di medam yo limena, limena, e tou nòmal m fè edikasyon pitit mwen, fò yo sot, fò yo, sa yo vle renmen ye a, fò yo e li yo ye. Nan tan pa m avè w la, a tan sa, e de bagay diferan. Non pè Balans, ou konnen bagay limena sa, li pa fin bon, ou dwe konn fè pwòpte lakay ou, e pa pale m pa pale avè yo, se yo menm ki pa aplike sa m di yo a. Men, de bagay limena, e pa tout tan m ap fè vi m ansanm avè yo. Yo gen dwa rive yon lòt kote, e pa menm bagay la li ye. Yo dwe aprann fè travay, e pa kale limena, kale limena, mache nan lari a, e pa sa ki serye nan lavi a. Men m ap mande w yon bagay, madan pè Balans, èske w konnen joure a tou, lè w ap joure pou kò w la, mwen menm m ka pèdi w? A nenpòt moman m ka pèdi w. Se chita pou chita pale a demwazèl yo, pou moutre yo, pou fè yo konn fè travay, pou esplike yo sa k gen nan lavi. Touye yo vle touye m. E pa pale m pa pale avè yo, m pale avè yo vle touye m. Yo wè m kòmanse granmoun, yo menm yo jèn fanm y ap mache nan lari a, yo p ap regle anyen serye. Touye yo vle touye m. Kou m wè lè yo pral di yo bezwen manman, m pral pou yo anba. Kounye a m tande w ap pale. W ap fè yon bagay serye kounye a. Hey pitit, m gon zen pou ou. Di m non, sa ki gen la menm sè m? Ou konnen avanyè pandan manman m voye m al achte yo, m rankontre yon bon ti blòdè k ap pale avè m. Kisa? Ti blòdè menm, kòman l rele? Beniz Valide. Oh oh! Ou aksepte bagay sa a? Wi. Non, ou pa sipoze aksepte l non, ou konnen jan pè Balans ap travay di pou afè lekòl ou menm, ou ta sipoze tèmine etid ou avan wi. Wi, m konnen fò m tèmine etid mwen, men m ka renmen tou. Non, monchè, si w al nan renmen, ou p ap avanse lekòl, ou p ap bay bèl nòt ankò. Non, sa p ap enpeche m fè bèl nòt, m ap toujou etidye, toujou fè devwa m. Oh oh! Mwen bay sa m te ka di w, sof ke m konnen ou p ap aksepte. M ap desann m al kote yo. Nou pa fè travay, nou vin ap kale limena, nou pale pawòl gason senpleman. Jan m konnen nou nan mennaj isi a la, m ap vin ansanm avèk nou. M konnen e lekòl inivèsite m mete nou isi a. Nou pa fè anyen la, kite anlè a tou sal. Se mwen menm ki fin granmoun, nou kite t ap fè travay. Bon, sa m gen pale anpil konsa? Sa m gen pale anpil konsa? Nou pa fè pou m pale anpil, figi m benyen a bouton tèlman nou fè m fè move san. Men manman, gon jan pou pale avè nou, e pa bri pou fè pou nou tande. M pa pale avè nou deja? Men gwosè wòb madanm. Nou pa janm. Aben m kòmanse granmoun nou menm e limena n ap pale, lè m te nan tan nou t wè konsa m te ye wi. Poukisa w te pran jeran sa manman? Bon kot jeran an? Ban m chita m pale avè nou. Jeran an menm m te konn pou tout travay isi a. Nou menm nou pa la pou fè anyen. Nou genlè konnen tout bagay e avè m n ap rete isi a. Nou p ap ret avè m, nou gen pou n al jwenn nèg nou. Lè nèg nou voye nou tounen la, l a di manman pa t moutre nou fè anyen. Lè nou rive ka mari nou, e pa lè nou pran yon sèvant, depi nou pa konn fè anyen, nou p ap aprann siye anyen lavi bouk se mari nou, souvètman mari nou e bòn n ap bay fè l, l ap pran mari nou nan men l, nou pa konn bouyi anyen. Lè nou bouyi yon tete n mete sou tab la, lè mari a goute l, l ap di w sa pa bon kounye a e bòn nan t merite l. Lè konsa n ap pèdi l. Nou pral kriye manman se li fè e li fè nou sa e poutan e nou menm ki fè tèt nou sa paske lè nou te kay manman nou nou pa t janm konn koute. Apa kounye a n ap wè l. Nou konn fè manman. Nou konn fè? Kisa nou fè la? Oh manman. Kisa nou fè nou konn fè a? Nou lage tout bagay sou kont jeran, jeran. Aben m ap revoke. Pale twòp, m pa santi m kapab avè nou. De tout fason m ap rele papa nou. Pè Balans! M pale w, pale a medam sa yo la, m pa ka sipòte yo ankò, m pale twòp. Se pa sèl mwen menm ki granmoun yo isi a. medam sa yo, afè pa fè moun pale a, e bliye sa. Kanta pou demwazèl sa yo menm, e tout jounen Bondye mete n ap fè m pale, fè manman nou pale, Bondye fè nou wè kouray manman nou anvi kaba. Mwen m leve al pran ti dlo, an pe dlo ban mwen. Ay! Ay! Gen doulè a. Kranponnen nèg. Bon, pou mwen menm demwazèl, m ap mande nou yon bagay. Nou fè manman nou pale, nou fè kè nou pa fè nou mal pou manman nou. Men nou pa fè anyen ki fè l ap pale a, papi. Sof ke nou travay pou nou fè, nou fè travay, nou fè manje. Men nou pa ka lage tout, tout, tout responsablite yo sou konn jeran sèl non. Ki travay posib Lè manman nou di nou, fòk nou aprann lè n al demen si Dye vle, lè yon nèg wè nou, l renmen nou nan lari, pou yo pa mennen nou retounen vin jwenn mwen. Pou nèg la pran bòn tou. Bon moun sa yo pale, yo pale, yo pale anpil nan zòrèy moun san moun pa bezwen fè anyen. M santi m bouke ak granmoun sa yo mwen. Manman w pa di w e pa tout bagay w ap genyen w ap ka bay fè sèvant fè pou ou. Lè w gen sèvant lakay ou e pa tout bagay non sèvant ap ka fè pou ou. Bon e pou sa m peye l, se pou l fè yo. An e tout bagay w ap ka bay sèvant fè? Lè w gen mari w wa gentan konnen. Ase pale pè Carlos. E tann dat yo voye tifi sa al pran dlo a l poko janm vini toujou. Kote Cynthia? Lajan m depanse nan pou nou menm. Men dlo a papa. Lè fini al degaje nou nou chaje kabann nou. An fè balans lan al lage kò a. M kite nou jwenn fanm yo. Depi maten. Monte a mari. Ma chèche yon bagay pou fè. Moun sa yo pale twòp nan tèt mwen la mwen. Bon jeran sa menm depi maten m pa janm wèl la kote ou? E dòmi ou fin dòmi la gade yon koze mesye. M fatige m fatige m. Fatige ou fatige pa bebe ou chak mwa? Ebyen pou te di mete w sou kabann nan? Gade yon koze mesye. Pase pase vin pale la ban mwen. Wi matant. Oh oh. E sa fè medam yo ap mande poukisa w la a wi. M pa konn poukisa w la e dòmi m wè w vin dòmi la. Bon an ap vini. Poukisa n ap aboure l konsa? Menm travay nou pa fè isi a n ap aboure l konsa. M pa kwè nou pou nou fè l pase mizè non. Travay kay moun pa vle di yon bagay pou sa non. Lòt semèn nan m ap revoke la e nou t ap okipe isi a. N ap vini, atansyon senpleman. Ah, kote m pral la? M pap soti non mwen. Ah, mwen m pral soti wi men m poko ap vini non. An fon koze m pa gen pou wè. Ah, fòk soti ankò tande. Koze. Yè swa m rele sou telefòn mon amour epi m pa ka jwenn ou. Oh, mon amour mwen. Telefòn mwen pa t nan men m, li te nan men mari m. Men sa k pase menm cheri? Ou konn m ta pral dòmi, m te ba l telefòn. Epi cheri ou pa janm reponn nimewo mwen cheri. Fò m te gade pou m wè si w renmen m tou. Oh. Men cheri, ban m chans mwen cheri. Pa gen pwoblèm, jodi a nou renmen. Ok. Ah, pase mwen. Pase mwen. Jan sa te sou mwen, mon cheri. Men cheri, m pa ka twò rete non cheri. Men nan pa Oh, e pa jeran m fè l vin la? Kot jeran sa?